Nou pa janm fè bagay, nou poko fè bagay. So. Ok, pou m reponn kesyon an, non, nou pa fè bagay. E nou poko fè bagay. Èske J-Beatz pa gen pwojè jisteman pou l ta apa de konpa love la, dakò? E pou l ta jwe bon jan konpa a ki pa love, dakò? Yon fason yon jou pou fan J-Beatz yo espere J-Beatz sou yon festival ke l k ap fè kèlke. Dirèk la, m byen kwè li yon ti jan chanje kounya. Paske yon moun ka parèt ou lage. M panse si m parèt nan yon festival m lage Oh my God, tout moun ap danse e tout moun ap chante. So, si m pa nan festival la, gen ki festival ke m pa ladan l, se pa fòt mwen m pa ladan l, m panse se yon pwomotè met nan tèt yo. Kòm ou se yon djaz ki jwe love, ah yo pa ko, ou pa djaz festival. Se sa pwomotè yo dèfwa met nan tèt yo. Men yo pa panse avèk le grand public, kisa moun yo pral di, èske moun yo pral enjoy yon ti J-Beatz nan festival. So anpil fwa se pwomotè yo ki jis pa deside envite m, men nou pral wè J-Beatz nan anpil festival. E nou gen festival Montréal la, n ap gen J-Beatz avèk Blondy Ferdinand. Ou gen pou w jwenn J-Beatz live. E nou pral fè yon sipèb travay. Ok? So, se sa m ka di pou sa. Fanm. Se pa yon moun k ap fè de mouvman, de bagay kòmsi pou fè w vrèman mal alèz. Wi, se pa yon moun k ap vin frape pòt chanm ou pran pòz li te bliye yon bagay. Ou konprann? Li mennen w nan chanm, bon, m ap di w, antre nou menm, fanm ak gason. Nèg la rantre nan otèl, li pran chanm otèl, li mete w, ou pral jwe avè l. Li t ap pran pòz la, oh, m te a 1 è di maten, m bliye telefòn mwen nan chanm ou, ou konprann? E li tou kanpe ba w ti pawòl la. Non, bagay konsa pa janm fèt. M dòmi tout nwit san moun pa reveye m. Se yon moun ki trè sansib, ki toujou pran, men fè tout sa k nan pouvwa l lè w ap jwe avèk li, pou moun respekte w, li ba w sekirite, li pran swen w. Se pa yon moun w ap rankontre tou si w gen pou jwe avè l. Tankou si m gen pou m jwe a J-Beatz, m rive m nan èpòt lan, J-Beatz nan èpòt lan wi, epi gade w gade w kòb monte sou telefòn ou, li voye kòb ba w pou pran taksi, paske mwen m pa renmen lè pwomotè vin chache m, paske m pa renmen nan machin avèk gason. So li voye kòb pou m pran taksi, li voye kòb pou m manje, sa vle di li di m degaje w. Lè lè a rive pou m al pèfòme avèk li, m anba a wi, si m pa gen moun pa m k ap mennen m nan show an, li di m anba a wi, m desann, se pa yon moun ki janm di m ba l monte anlè a, o m pa t wè chanm ou an non, ban m wè, pa gen bagay konsa. Nou pa janm fè bagay, nou poko fè bagay, so. Bon, an pase sou kote, paske fò m mete l nan tèt yo. Se sa y ap panse, èske nou fè bagay? Se kesyon sa. Li jis mande nou jantiman èske nou ansanm. Monchè, fò nou di yo non, nou p ap fè bagay. Ok, pou m reponn kesyon an, non, nou pa fè bagay. E nou poko fè bagay. Se ou k di l. Pwojè a la. Pwojè an kou. Non, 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 m panse ke ou wè vibe sa a, se vibe sa nou genyen lè nou monte sou stage. E se vibe sa ki fè tout moun di, kèt moun sa yo gon bagay antre yo menm kanmenm. Gen moun k ap parye tout lajan yo genyen wi, men l ap pèdi tou. Ok, paske lè mwen ak Blondy nou monte, Blondy di bo ki bo, n ap jwenn, n ap fè yon bagay kanmenm. Epi m di bo ki bo, n ap jwenn yon bagay kanmenm. E lè nou, se premye moun ke, kòm se fi ke m travay ansanm avè l, ki pa gen pwoblèm. Bon, m ka di w ki oze fè yon seri de bagay, yon fanm t ap di, oh, mwen menm pa nan bagay sa, oh non! E sa fè m renmen travay ansanm avè l. M renmen yon moun ki ka depase nivo, kòmsi sa moun nan panse nan tèt li, kèt, kèt pou sa. Gen moun, bon, yo wè m ap danse a fi a, gen moun ki di, oh, fi sa pa gen mari. Imajine w, danse w ap danse a moun nan, wi. So se pou montre w nan ki nivo nou menm kòmsi kijan kòmsi mantalite nou rive kòmsi pèp ayisyen. M konn gon seri de bagay nou konn ap gade, bon, anpil nan nou, nou konn ap.